ap gade yo. Ou estime gon silans bò kote otorite yo? A men se yon gwo bagay ki pase, gon gwo, se pa yon silans sèlman li ye. Se yon gwo bagay ki pase la. Dayè fòk te gentan gen arestasyon tout bagay pou m wè ke y ap chèche moun yo. Ou konprann? Paske gen de moun m tande ti mesye yo di ke yo gen 40 apèl a lòt moun de jou ke papa a disparèt la. Donk, gen evidans, gen bagay. Donk, men menm, se konsa m ye. Mwen di misye te fanmi mwen, m t ap reyaji. Kòman w konprann pozisyon lajistis? A men m di l deja wi, m di l lajistis pa fè travay li nan depatman. Alò konsèy ou pou popilasyon an pa rapò ak sa? Bon, ke tout moun bay tèt yo, ke tout moun kenbe kò yo, e pa bay moun fè dekabès sou nou, paske si w nan yon peyi, yo fè dekabès sou ou, epi lajistis pa di anyen, epi menm si l ap pran tan, kòm jistis la se yon bagay tèt chaje li an Ayiti, ou konprann, men mwen di w l ap mennen, gen de moun k ap reyaji, ki p ap tann jistis. Nou p ap janm dakò pou sitwayen nou yo ap kontinye viktim. Nou pa dakò ak zak.